Bon, avèk anpil enpasyans, nou tout avoka ki la, nou t ap tann jou sa. Donk, l'affaire a été entendue, l'affaire a été liée, sauf que les appelants, en parlant de pastè Amel avèk akokoday li ki se Michaël Jean Lissin, yo pa t prezante. Donk, an sitou pa rapò a kontèks sa, donk tribinal lan, prezidan e jij de la cour d'appel, yo te oblije ranvwaye l'affaire à la huitaine. Donk, deja, nou enpasyan e n ap prepare pou lendi pwochen. On ti rapèl de dosye sa. Sa dosye a ye egzakteman? E dosye a se yon dosye ki remonte depi an 2006. Mwen te sibi vyòl, agresyon seksyèl, detournement, séquestration de pastè Amel Lafleur, ki se pastè legliz Église de Dieu Indépendant de la Porte Étroite. E Michaël Lissin li menm tou, alepòk, se te evèk legliz lan li te ye. Lè m sove an 2009 lakay yo, mwen te gen premye objektif ki se te tounen lekòl, fè etid, paske m wè sosyete sa gon, yo gen yon diskriminasyon pa rapò o viktim ki pa twò avanse entèlektyèlman. Donk se youn nan bagay ki fè lè m fini lekòl, m di fò m avokat e fòk mwen menm, lè dosye m ap plede tribinal pou m kanpe valableman pou m reprezante tèt mwen e akonpanye dot avoka egalman. Nan kad dosye sa, nou wè nan istwa pakè, se vre le juge d'instruction n'est pas lié au histoire du parquet, nou wè pakè pa t deside pousuiv, e èske sa pa p gen enpak nan kou dapèl dosye a? Aucun impact parce que c'est la procédure, donc le juge n'est pas lié par le réquisitoire du commissaire du gouvernement en cette matière. Donc c'est l'ordonnance qui prévaut et par devant la cour d'appel. Jodi a nan ki faz nou rive? Jodi a, rekizitwa yo li ak òdonans de ranvwa. Les avocats de Pasteur Amel, yo menm yo li e konklizyon yo, yo soumèt li a la cour, a ak dapèl yo. Donk nou menm, n ap tann, n ap tann, nou pozitif, nou rete kwè dans les saints, les morts, les entités positives et bienveillantes, e nou kwè tou dans la justice haïtienne. Ou panse lakou a ta kenbe menm òdonans lan, paske sa ap rive? Wi. Bon, sinon, m pa t ap la. Nou kwè ladan l. Nou kwè ke la cour d'appel, atande, Mèt Pyram, ap mentni l'ordonnance de renvoi ki mande arete, ki mande transfere Amel Lafleur et son acolyte et l'évêque Jean Michaël Lissin vers le tribunal criminel. Amel te dwe prezante, li pa prezante, li te fè apèl, sa vle di kisa? Ki lòt etap? Bon, la cour en prononcera. Donc la procédure fait son cours. Merci. Merci. Ni kòman w fè rive lakay pastè Amel? Ok. Donk, avèk dosye CURDAM ke m te genyen, ke yo te fè, ke pastè Amel te fè pou mwen nan 12 avril 2006 lan, e ankò yo di ke ajoute a paj ke yo ajoute nan 31 me 2006, ki di ke mwen te marye avèk plizyè demon, ke demon sa yo se de demon rasyo e de demon de katye. Yo, on jou swa, pastè Amel menm egzije mwen pou m te vin nan vèy de nwi legliz la. Vèy de nwi an Ou pa gen dat, non? Wi. Vèy de nwi an te konn fèt le lundi, men se te le lundi 12 juin 2006. Ok. Donk, le lundi 12 juin 2006. Lundi 12 juin. 12 juin 2006. 2006, vèy de nwi. Vèy de nwi. E sa k fè m sonje sa, premyèman, vèy de nwi an te konn fèt chak lendi, e dezyèmman, lendi 12 jen 2006 se te dènye jou egzamen m. Paske alepòk, mwen te nan twazyèm. Alepòk, mwen te nan twazyèm lise Marijàn. M te fin konpoze dènye jou egzamen an. Ok. E sa k fè m raple m jou a byen konsa. Ok. Donk, lè kounye a menm, manman m depi alavans li te gentan di manman m vin nan vèy de nwi ansanm avè m. Manman m di nou, aswè m al nan vèy de nwi. Vrèman, m ale legliz ansanm avèk manman m. Au cours de la nuit, Pastè Amel chita sou sa n ka rele chè yo a, otèl ki yon ti jan diferan de asanble a. Epi vè 11 è, li rete, sensèman m pa konn ki lang li t ap pale. E jiskaprezan, m pa ka konsidere l kòm lang, m pa konsidere l kòm yon dyalèk, paske m pa kwè ke gen okenn diksyonè ki tradui sa. Pa gen okenn syantifik ki ka di men ki sa l t ap di a, men ki sa l te vle di. Sof li menm, avèk moun legliz li, avèk moun legliz li an ki ka di sa l te vle di. Li tonbe pale. Li di ke mwen, li vini, pap, li desann kite chè a, epi li kote m te chita nan asanble avèk manman m, li pap, li pran m, li al avè m. Kote ke li al ansanm avè m nan, li monte chè ansanm avè m. Alò, manman m ti jan ezitan. Men manman m pa ka di anyen, piske li wè l ap pale, l ap jestikile. Dayè, ou wè sa tou nan videyo l yo. L ap jestikile. Le type était imposant à l'époque. L'énergumène était imposant à l'époque. Epi l ap pale, bon, m p ap eseye di sa l te di. Men sèlman, li di ke jèn fi sa a, li pran l, paske dyab rasyal sòti pou yo manje l. E si paran m pa deside pou l remèt mwen li pou li menm li delivre m, fanmi an ap fini trè mal. Imagine toi, yon manman Yon paran, yon manman ki gen premye pitit fi l, alepòk manman m te gen nou de sèlman, j'étais l'aînée. Manman m gen premye pitit fi l, premye san l. On paran tande yon pastè legliz, pastè legliz pa l, di l ke pitit li posede, ba li l pou l al priye ansanm avè l, pa gen yon paran ki p ap aksepte, kite m al chita sou chè a. Men, alepòk, manman m te konnen se sou chè a aprè vèy de nwi an, m t ap retounen avè l. Vrèman, vèy de nwi vin fini, paske sa se te pase ozanviwon de 11 è e minwi. E ankò, fò m di w byen, manman m alepòk, jiska prezan tou. D'ailleurs, je suis fière de ma maman. Je suis fière d'elle, je suis le produit de ma famille. Men manman m pa fè klas, manman m pa fè inivèsite, manman m rive nan segond, reto, manman m pa t fè okenn etid inivèsitè, li pa t ka konnen les techniques de manipulation pou l te ka konnen ke le pasteur le manipulait à l'époque, li pa t konn sa. Donk, imagine-toi, lè pastè a vèy de nwi an fini, lè pastè a vèy de nwi an fini, li pran m, l al avè m, epi nan maten, m raple m sa byen e byen, manman m di li ke, wi pa, se kounye a, èske m ap ka al ansanm avè l? Li di, non, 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 si li retounen ansanm avè m lakay la, tout delivrans, tout operasyon sa k fin fèt aswè a la, m pral retounen ranfloure ak demon ankò, selon sa pastè a di an, m pral retounen rechaje ak demon ankò, donk, fòk mwen al lakay li pou operasyon an, pou delivrans lan ka 100%, e fòk li mete kouvèti pou mwen pou dyab pa retounen anvayi m ankò. Èske w konprann? Byen, m konprann. Donk, manman m, kòm yon bon manman ki dabò, il a fait appel à l'instinct maternel de ma maman, e m pa kwè gon manman ki gen ensten matènèl, oubyen yon papa ki gen ensten patènèl, ki tande ke lavi pitit li an danje, lavi pitit li menase, se pa le bien-être de l'enfant k ap pase anvan. Donk, manman m ale, manman m ale vrèman, m retounen kay pastè a, n ale lakay li Dèlma 75. Dayè, se te la première fois ke m ta pral nan zòn sa tou, m pa t konnen l. Ok. Li di mwen ann ale, nou pran machin li, li mennen m. Epi lè m rive, m antre. Epi nou monte nan yon kay a etaj, epi li mete m nan yon chanm. Li mete m nan yon chanm, li di, bon, rete la. Li klete m, fò m di w sa byen, paske alepòk, tout sa ke yo fè depi yo di w posede, yo pa ba w aksè a mond eksteryè lan ditou. Menm si w nan yon kay, wè kote nou ye la, li klete w pa gen dwa. Menm yon moun p ap pase devan, menm si w ta rele pou w ta menm parèt gade w mande w sa w gen, mande w kòman w ye. Ou te anndan yon kay, men w te anprizone. Donk, lè pastè Amel di se yo mete m la, mwen menm kòm alepòk j'étais jeune, m pa t konn mache. Men nan chanm nan, fò m di w sa k t atè a, se yon sak. Se sak, sak nou pwotestan yo. Non, pa gen kabann. Sak pwotestan yo konn priye yo. Lè kounye a mwen menm mwen kouche, fè moman an, m pa t konn ki lè li ye, pa t gen revèy. Dayè, li vini aprè ankò, li retire anpoul lan. Poukisa li devise anpoul la? Kòmkwa ke pou demon pa manje anpoul la pou pa ban m pwoblèm. Bon, sincèrement, je ne vais pas te cacher, m pa t janm enkyete m jiske la. Epi, au cours de la journée, ke m pa konn ki lè li ye, paske m pa t gen ni mont, ni revèy, e pa t gen revèy nan chanm nan tou. E kote m te ye a, se te yon chanm yon ti jan aleka. Mwen, li vin yon lòt moman, li pote yon bagay ban m bwè, ke se Sentespri de Dye ki revele l pou m pran l, ke mwen tou, fò m di w byen, Marc Gerson, petèt, aktyèlman moun ka di ke j'étais consentante, men non, poukisa? Paske li tèlman mete w nan, li tèlman mete w nan yon kokon, w ap poze tèt ou kesyon, kyèt, èske lè m te konn fè kòlè se pa t posede m te posede vre? Èske tu konprann? Li remete w an kesyon ke ce qui est naturel chez toi, ou vin ap poze tèt ou kesyon, èske le naturel même n'était pas anormal? Wow, men se vre mwen konn goumen, e m te konn goumen ak frè m nan, paske j'étais de nature un petit peu bagarreuse, m di kèt, sanble ke m te posede vre. E lè l fin ban m bagay la m bwè nan vè gode, e yon gode, gode, e pa gode emaye non, gode aliminyòm, men santi m pa byen. M di, oh, ebyen m te posede vre. Ki gou bagay sa te gen? Sensèman, avèk le tan m p ap ba w manti. M pa raple w. M pa raple w. Men sèlman, m pa t manje. M pa t manje menm pou jounen an. Kote m kouche a, m vin santi m pa byen. Men, nan tèt pa m, li fè konprann ke se demon yo. Pou mwen, se demon k ap monte. Se libere m ap libere. Paske a legliz, yo te fè w konprann lè demon yo fin monte, se te tout yon ideyoloji k t ap sikile alepòk, ke lè demon yo fin monte, demon yo kite w vid, demon yo kite w fèb. Donk, pou mwen, se te lè demon. M di, ah, enben, m pa t byen vre. M santi m pi byen. Ban m fè yon kouche. Epi, sa fini, m vin kouche. Aprè yon lòt, bon, ke m pa ka di konbyen tan, si se 2 zèdtan, si se 3 zèdtan, si se 4 èdtan, Amel rantre nan chanm nan ankò. Men li vini pou kò l. E fò m di w, chak tan l rantre pou kò l. Lè l rantre pou kò l, wi, pòt mwen te klete ke m pa t gen aksè avè l, li ouvè pòt la, li rantre, Li vini, epi l tonbe ap pale bagay, se lòt bò, de bagay ke totalman, jan m t ap di w la, ke nou pa konn sa l ye jiskaprezan. E m ta byen renmen lajistis, m ta byen renmen les linguistes de mon pays, e menm Lafrans entènasyonal, menm lafrankofoni, menm m pa konnen, pou les secteurs environnementaux, pou di m sa sa te ye, paske jiskaprezan m pa ka konn sa l t ap di a. Èske sa l ap di a se du babillage? Èske nou pa konnen? Donk li vini, li tonbe ap pale, l ap fè anpil grimas. Epi l rantre, li kouche, li mete m kouche atè a, kote m te kouche a tou dayè, li vini, li kouche, epi Amèl vyole m la. Amèl kouche m la kote m ye atè a. Men pou mwen, kòman. Sa pa t gon lòt jou? Non, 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 menm jou a, menm jou a. Dayè, m rantre nan lendi, vèy de nuit an fini madi maten, m al lakay li, sa pase madi aprè midi. Nan demen, mèkredi, alepòk yo te konn fè jounen pòt ouvèt, lidè pou moun ki gen pwoblèm legliz la vini, se la yo pral remèt mwen ba Michael Lucin. Ok, talè, talè, talè. Ou tande Carole ki bay wi, benyen an, lè yo benyen an. Non, bon, kontinye m di w jou mèkredi. Menm swa la, li kouche w. Wi. Ban m pwosedi la. Vèy de nuit an fini. Non, nou anndan chanm nan. Nou anndan chanm nan. Kòman w te kouche? Sa vle di w te gen rad sou ou? Bon, wi, wi, m te gen rad, m kouche atè a. Mwen m gen rad, m kouche atè a sou sak la. M kouche, m pa santi m byen. M kouche. Epi li vini, kounye a mwen, lè l vini, m wè l ap pale an dòt lang, m panse se priye l vin priye, ke se di l ap di m ke demon yo libere, bagay konsa. Epi li vini, li ouvè pòt la. Dayè se li sèlman ki te gen kle a, li ouvè pòt li, li rantre, li mete l ajenou atè a sou sak la kote m ye a, paske pa t gen kabann. Li mete l ajenou sou sak la, epi tan toutotan l ap bagay, l ap sesi, oh, eskize m, l ap bagay, l ap retire, l ap retire, epi li kouche m atè a. C'était le clou de la chose. Ok, ou menm, ou menm, ou toujou prale nan pa santi byen an, pa t gen okenn reyaksyon? E de reyaksyon vyolant? Non, m pa di vyolant, men kanmenm sa w di, kòmsi, se vre ou fin ba w yon bagay ou pa t santi w byen, men yon aksyon konsa vin parèt devan w menm, ki reyaksyon w te genyen, sa w di? Premyèman, m pa t premye posede legliz la. M pa t premye a posede, alepòk te gen 2 posede deja. Youn te rele Gardit, e jodi a ki te vin sove, ki te sove tou apre m. Gen Jini, ke yo menm yo te ba l non Jini. De par sa nesans li te rele Sherlande. E m te konn wè kòman yo te konn trete medam sa yo legliz la. Pa gen yon di, pa gen moun k ap vin pote w sekou. Menm si youn ta di ke m ta rele, m ta di, men pastè Amel ap manyen m, ap dezabiye m, pa gen moun k ap vini, pa gen moun k ap parèt. Paske li kwè ke tout moun di ke se demon ki nan tèt ou. Écoute, Marc Gerson, imagine toi, ou ka gade wi nan dosye ke dam nan. Ou tande a konbyen lwa yo di m ke m marye? Hein? Elle a de grandes influences de démons sorciers et raciaux. Men ni, yo di ke m ap resevwa des attaques de démons. Men des listes de démons ke yo di m marye. Donk lè yo di w marye a démon sa yo, tout dyab sa yo monte nan tèt ou. Pa gon moun k ap kwè non. Menm si m te rele anmwey lasosyete pote m sekou, moun ki nan kay yo, pitit li ki nan lòt pyès la, anlè a, pa gon moun k ap vini. Pa t gon moun ki te vini non. Wi, bon. Èske w pa t fè tantativ menm kòmsi pouse l, kòmsi gwo, bagay sa yo? Non, fizik mwen pa t konsa jodi a. E pa t konsa fizik mwen te ye. Non, fizik mwen pa t konsa. Fizik mwen pa t konsa. Premyèman, fizik mwen pa t konsa. Epi tou, jan m te ye a, m pa t santi m byen tou. M pa t ap kapab. Jodi a, wi. Fizikman, anpil lòt bagay ankò tou. Ok. Aprè sèn sa fin pase, li kite w nan chanm nan pou kont ou ankò l ale, se sa? Wi. Wi. M fè nwit lan, m dòmi, m fè nwit lan. Eksplike m rès. Nwit lan? Rès aprè nwit lan. Bon, kounye a, nwit lan pase. Antre somèy e revèy, m ap kriye, paske m te vrèman santi m, m te vrèman santi m mal. M te santi m mal menm, m te santi m mal. M te santi m ap chèche, m pa ka retwouve sa k ap pase a, m pa ka konprann sa k ap pase a. Epi nan maten, bon, m pa ka di nan maten paske m pa t konn a ki lè l te ye. Sof ke apre yon bon tan, ki pa ni dezèdtan ni twazèdtan, yo vin, li menm ankò tou, li vin ouvè pòt chanm nan. Lè l vin ouvè pòt chanm nan, l vin a de lòt mesye, ke yo di se des leaders de l'église lan tou. Yo vini epi l di, leve tchanpan, leve tchanpan, ap vin al benyen, vin al benyen kò a, leve tchanpan, vin al benyen kò a. A mesye l ap pale konsa? Non, se avè m li t ap pale. Pou l fè konprann ke se demon yo ki rantre. Li fè, se, alò, se kounye a m ap fè, apre sa m ap fè dediksyon sa, ke li fè tout moun konprann depi lè l rantre avè m madi maten an, se demon yo k nan tèt mwen tout nwit lan, jiska maten, jiska mèkredi a, se demon yo k nan tèt mwen. Ok. Kounya la, li vin bay kot? Li di, leve tchanpan, leve tchanpan, vin al lave kò a. Epi, bon, m leve, m ap kriye. Paske mwen menm m te rete kwè manman m t ap vin chèche m jou a. Li desann avè m, li desann, alò li desann yon etaj, m desann, yo trennen m, m ale. Epi lè m rive nan pòt douch la, m pa t vle benyen. M p ap ba w manti, m pa t ap benyen. Premyèman, m pa t gen lòt rad. Dezyèmman, m fè jounen an konsa. Twazyèmman, vyòl la m sibi an. Menm si alepòk m pa t konn se vyòl sa te rele tou. Paske ou konn tande pale de vyòl wi, men ou pa t konn kòman vyòl la te fèt. Èske w konprann? Paske wi nan lise a, wi avèk marenn mwen ki te nan, alepòk ki te ase avanse entèlektyèlman, se yon fanm trè, trè enstwit. Men alepòk, ou tande vyòl la, men ou pa konn kòman moun viv vyòl la, ou pa konn kòman ou ka konstwi w aprè vyòl la, ou pa konn kòman ou ka leve, kòman ou ka gade tèt ou, kanmenm pèsevwa reflè w antanke vyole. Lè benyen an, m pa t aksepte benyen, m pa t dakò, m te di non m p ap benyen paske m konn manman m ap vini, lè manman m vini m ap di manman m men sa nèg la fè m, men sa Amèl fè m. Manman m, kounye a menm lè m rantre devan pòt la, tout pousyè ap pouse m pou m rantre m pa dakò. Bouskile m, ke se demon yo, epi pap, lè l bon jan bouskile m pou m rantre, epi yo pran bokit dlo a yo voye sou mwen. San savon, san anyen. Se pa t on ben ke moun nan rantre w dezabiye w e de plen gre pou benyen, non. Se fòse l te fòse benyen m. Paske l te konnen otomatikman ke l te benyen m, wòb la k sou mwen an, li mouye. Tout tras, tout anprent li, menm spèm ni, tout fluid kòporèl li ki ta ka retrase nan moman avèk wòb sa, menm si manman m ta vin, m ta remèt manman m wòb la apre, tout ap disparèt. N ap sòti nan chanm nan kounye a, ou fè w al benyen. Wi. Li vini, lè l vini nan chanm nan, li vini avèk de twa lòt jenn gason, yo di ki se lidè legliz la. Li vini, kounye a li di, Tchanpan, leve, vin al benyen, al benyen kò a. Kòmkwa ke li fè tout moun konprann deja ke se demon k nan tèt mwen, se pa mwen menm, m pa gen anyen m pral di k ap, ke moun ap ni tande m ni konprann. M di, oh men pas, poukisa? Bon, men sa w fin, men yèswa, ou vyole m, ou ban m medikaman, ou ban m bagay pou m bwè, pou di m se demon w ap chase nan tèt mwen. Ou vin ou vyole m, kounye a ou vle m pou m al benyen? Non, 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 non. Kounye a l di w pa wè, se demon, epi l ap bouskile m pou m desann eskalye a. Paske douch la se te anba l te ye. Vrèman, lè m desann, m rive devan pòt douch la. Tout di li di m rantre, m pa dakò rantre benyen an. Fò m di w sa byen, m pa dakò. Sèt, alepòk, m pa t konnen, m pa t ko janm konn sa k te rele yon moun vyole, m pa t janm te konn sa k rele kòman sa fèt. Men, tout moun konnen ke omwen lè w fin vyole a, ki atitid ou sipoze genyen, ki prèv, ki mwayen ke ou gen pou itilize. Ou konnen ki sa pou gen, ki mwayen, paske tout, alepòk, te vin gen bagay koze apre 2004, te gen de moun ki te konn ap viktim de vyòl, yo konnen dè ke yo vyole moun nan, ale lapolis, oubyen ale lopital, pou ke omwen, pou lapolis ka di, pou lopital ka ba w papye. Donk, lè m rive devan pòt douch la, Marc Gerson, li pa dakò. Mwen pa dakò pèsonèlman. M di non. Mesye yo konnen, y ap pouse m pou m rantre. M di non, m p ap rantre. Ke lè manman m vini, paske pou mwen nan tèt pa m, m te ret kwè manman m vin chèche m jodi a, m pral a manman m. Donk ou pa vle rantre nan douch la pou ka. Premyèman, pou m pa. Lojikman m sal, m fè jounen, m benyen depi nan dimanch, depi nan lendi anvan m al nan vèy de nwi an. Donk, m fè vèy de nwi an konsa, m fè jounen an konsa, m dòmi konsa. E sa ki pi mal, mwen dòmi ak tout kras san sou mwen, ak tout kras vyòl, ak tout kras spèm, ak tout malpwòpte k te ka gen sou mwen. Ak tout anprent, ak tout prèv Amèl sou mwen. Donk, nan maten, lè m pa dakò m al benyen, li kounye a li vin ap di, ou pa wè demon an, y ap pouse m, y ap pouse m, yo pouse m rantre anndan douch la. Pouse l pouse m, kounye a yo pran bokit dlo yo te vin ansanm avè l la, voye dlo sou mwen, vide dlo a sou tèt mwen, bagay rad la, ak tout rad sou mwen, e pa dezabiye yo dezabiye m non. Ak tout rad sou mwen wi. Ak tout rad sou mwen, a wòb, dayè se yon wòb ki te sou mwen alepòk. Pou bagay kò m, o, o, ou p ap kite, ou p ap kite sè Estè. Paske alepòk yo te vin di ke m pa rele Estefani ankò, yo chanje non m an Estè. O, sè Estè p ap rete sal, sè Estè p ap sesi, o non de Jezi ou prale kanmenm, ou pral nan labim, ou pral nan labim. Malgre ke se verite m t ap di. Malgre ke aksepte m pa t aksepte pou yo te benyen m nan, se te pou prèv sa a jodi a, pou pastè Amel kanpe l di m konsa fò m ba l prèv, alò ke li menm, an 2006, li elimine prèv la sou mwen. E, le pire, lè manman m vin vini aprè, fò m di w sa, wòb la, yo fè manman m brile wòb la. Yo fè manman m brile l. Ak tout sa m te vin, yo fè manman m brile l. Menm rad ke manman m te vin pote pou mwen aprè, yo fè brile l. Kòmkwa ke demon, gen demon k ret nan rad yo, gen demon k ret anba woulèt rad yo, ke menm si yo ta vin libe, yo ta vin priye avè m, yo fin fè yon operasyon espirityèl sou mwen, demon yo ale, rad yo ankò ap rechaje m demon ankò. Donk, pou m retounen apre beny lan, yo, kounye a yo fin fòse m. Fòse m, fòse m, fòse m, yo ban m yon lòt bagay m foure sou mwen. Epi, lè lè a rive, Amel pran. Men, tout sa, m anba, pa gon moun ki mande m kòman w ye, si w ap manje, si w p ap manje. Pa gon moun ki trete m kòm moun. Tout moun ap trete m kòm yon bèt. Tout moun ap trete m kòm yon dechè. Paske se tchanpan y ap di w, se demon, se fatra. O, w ap kite yon bèl jèn ti dam konsa ou bezwen pou w ap bat pou w voye nan lanfè. Yon bèl jèn timoun konsa, yon bèl ti pitit konsa ou bezwen detwi, yon bèl ti pitit konsa ou bezwen sesi, bezwen sela. Men, tout tèm ke y ap ba yo, se de tèm ki gen rapò a mwen menm kòm moun, e Amel tou di l, Amel tou di l, li repete l, ke yon bèl ti pitit konsa w bezwen mennen nan lanfè, Kòmsi li fin fè, li fin vyole m nan la soirée, kòmsi pour se donner bonne conscience, je ne sais pas. Men erezman, gon Bondye nan syèl la k t ap veye nan jou a. Men kote bagay la pi touye m nan, se ke lè manman m vini, a chak sa m pral di manman m, dayè manman m pa gen dwa pale avè m anvan. Menm lè manman m vin wè m, dayè mon anniversaire c'était le jeudi le surlendemain, lè manman m vin wè m, yo tou di manman m ke pa gen anyen l pral di w se ki verite. Dayè se pa li k klase de mong la. Dayè pa menm pwoche. E si toutfwa ke w ta pwoche, ou posede sa, se mwen menm m p ap chase demon nan tèt ou. E menm si tou ou ta pale ansanm avè w, l ta di w yon bagay ou kwè, demon ap rantre sou ou pi rèd. Èske w konprann? Donk se pastè Amel k ap deside kilè pou moun pale avè w, kilè pou moun pa pale avè w. E non sèlman l deside sa tou, se li k deside pou w konprann kisa pou w kwè pou verite, kisa pou w pa kwè pou verite. E menm lè m rive legliz la, mwen di manman m, mwen di sa legliz la pa gon moun ki kwè. Ou konn pouki yo pa kwè? Paske depi alavans li te gentan di, demon pral di, demon k nan tèt sè Estè a, li pral di ke m vyole l wi, li pral di ke m kouche l lakay la, li pral di m ke m kouche l sou sak lakay la wi. Tout moun otomatikman pa pran, lè w di sa se ri yo ri w. Se ri a, plonje. Tu t'imagines pou wè kòm moun, w ap di yon moun yon bagay, w ap di moun nan, w ap kriye, w ap di moun nan men sa, men sa Amel fè w sibi. Moun nan ap di w, a, tchanpan, plonje nan labim. Ok, mentnan kilè ou vin ale nan men Michael sa? M vin al nan Michael aprè. Aprè, aprè jou mèkredi a m al lakay Michael. Aprè legliz ankò? Non, pa t gen legliz lè sa. Nou sot legliz la, m tou al lakay Michael. Eksplike m sa, kòman yo ba w Michael la? Bon, kòman yo ban m Michael? Amel, a Michael vin vini, epi Amel di Michael ke mon pitit Bondye ba w. Mon pitit Bondye ba w, mete sou wout espirityèl ou, se papa espirityèl li, pou w chase demon nan tèt li, pou libere l, pou mennen l nan syèl. Se sa k te pawòl yo di devan moun, men m pa t konn sa yo te di dèyè do moun. Menm si m pa t konn sa yo te di dèyè do moun nan moman, men par la suite, m ap vin konn sa yo te di dèyè do moun. Wi, ann pale kounye a la de gwosès la. Gwosès la. Gwosès la, m vin ansent pou Michael. Men Michael te saj fanm, li te ye legliz la. Ok? Donk, Michael? Wi, Michael Jean Lucien, pwofèt la. E saj fanm, gason ka kouche fanm, se sa l te fè. Ah, ok. Ou konprann? Saj fanm. Se sa l te ye, donk gen moun legliz la ki konn moun ki konn ansent. Ou konprann? La, la kouche yo. Donk, lè m vin ansent pou Michael, men, kòman m vin ansent? M vin ansent, li te, yo te vin di legliz la ke fò m fè 3 mwa fèmen. Men Amel pa t gen dwa, kòmsi li vin kanpe l, lè Amel vini, Amel pa wè m non. Amel pale avè l a de. Donk, li vin fè konprann ke se yon lòt gwo dimansyon espirityèl, gwo operasyon k ap fèt. Donk, legliz pa janm wè m. Se lè kounye a, lè m ale retounen legliz ankò, epi m ap di, moun yo ap vin konnen ke tout, paske e pa t sèl mwen ki te nan kay la. Gen mwen menm, yo gen madanm, yo gen 7 timoun oubyen 6 timoun, yo gen lòt moun, lòt sè legliz la ki te fè ladesant lakay yo. Paske yo pa pran sèvant. Fò m di w sa byen, moun sa yo pa pran sèvant. Se fidèl legliz la ki leve yon jou maten, w al lave tout rad pastè genyen. Demen yon lòt vini lave tout rad madan pastè genyen. Se au jour le jour, se konsa yo fonksyone. Lè m vin ansent pou Michael, se menm Michael ankò tou ki ban m remèd je timoun nan tonbe. Dayè saj fanm li te ye. Men li fè konprann ke se mirak Bondye, kòmkwa ke se koulèv m ta pral tounen. M te kòmanse transfòme an koulèv nan sanktyè a. Donk, pou koulèv la pa sòti deyò pou pa manje pitit li e pa manje madanm li, li fèmen m anndan. Li te fèmen m prèske yon semèn. M fè yon semèn m pa janm ka sòti. Men tout semèn m fèmen anndan. Alò, lè m di w m pa janm ka sòti a, menm twalèt pou m twalèt se anndan. Yo ban m bagay anndan, m fè l. Pou, paske m tèlman pa t byen, m gen doulè, m gen gwo doulè, gwo doulè. M pa al kay doktè. M pa al kay doktè. E anvan sa rive tou, m te sove. Fò m di w byen, m te sove, m te sove yon premye fwa, m te di. M te sove, kòman m fè sove? M sove pandan, m sove. Men ou pa sonje dat pou sa non, kesyon ansent. Ansent lan, 2008, 2008, 2008. Paske se te nan avril 2008. E se la m te fè yon bon nonb de tan m pa t janm ka met pye, m pa t janm met pye legliz la. Epi lè Amel vin konnen m ansent pou Michael, Amel vin ba Michael sanksyon legliz la. Ah bon? Wi, Michael vin pran sanksyon, li pa chita sou chè ankò, paske sou chè l te konn chita. Amel entèdi l chè. Paske jwèt se jwèt kòchèt pa ladan l. Toutotan pa gen vant, pa gen gwòs. Toutotan pa gen gwòs, pa gen fè bagay. Toutotan pa gen sa, pa janm gen moun k ap sispèk. Se sa ki prèv, ki prèv iltim nan pou yo. Donk, apre sa, li ba, li ba Michael sanksyon. Men èske w panse legliz te gentan konnen w ansent? Gen anpil moun ki te konnen, men moun sa yo vin kite legliz la. Paske gen anpil moun ki di, oh, bon, pastè Michael se pwofèt li ye, l ap pwofetize. Paske, ou konn kòman l fè? Li vin fè yon dedoubleman de pè. Bon. Èske sa pa dekrilpabilizasyon? Non. Li vin fè yon dedoubleman de pèsonalite, vle fè konprann ke se akanj ki nan tèt li. Ò se yon akanj, akanj Mikaèl, ki sòti anlè, ki ale odela de Sentespri de Dye, ke yo di, antre gimè, yo posede, yo genyen. Donk, la, li menm, tout sa w tande akanj lan fè, epi apre sa, lè Mikaèl vin vini, Mikaèl wè kòmsi li pa t konnen li te ban m kou. Mikaèl vini, li pa t pran, li kòmsi n ta di w, li mete l ke se pa t li ki te tire kou sou mwen, se pa li ki te frape m, se pa li ki te joure m, se pa li ki te krache nan figi m, se pa li ki te rale très cheve m, se pa li ki te bon jan matirize m anndan. Bon jan matirize m. E lè m ap di w kout bib la, m ap gen sou, se pa de kout bib, ni se pa dlo non. E bon kout bib, moun ap rele plonje nan zòrèy ou. Gwo, gwo bwi. Des bruits assourdissants. E pa gon moun nan vwazinaj la k ap gen pitye. Menm lè m rele, pa gon moun ki gen pitye paske tout moun amèl. Mikaèl, depi lè m ap vin, depi lè m nan kay la, fè konprann ke se demon k nan tèt mwen. Ok. Mentnan, ou, yo pran w, mete w nan yon ti chanm kòmkwa se yon sanktyè, yo, ou ansent, yo fè w jete pitit la, ou ap fè doulè, e rès kesyon, se kisa l ye? Apre sa, m fè yon nonb de tan. Kounya pral rive yon moman pou sove kounya? Monchè, m pral pran yon bon ti tan anvan m sove. Paske lè m vin ansent, Amèl kounya avè l, Amèl vin met kontwòl sou Mikaèl. Paske fò m di w, lè bwi a vin konnen, Amèl konnen m vin gwòs pou Mikaèl, Mikaèl fè m retire timoun nan. Amèl vin ba, premyèman l ba Mikaèl sanksyon. Mikaèl pa gen dwa pwofetize legliz la. Men li ba l sanksyon san l pa di legliz la poukisa sanksyon. Non, li pa di poukisa. Li pa di moun ke se ansent, pwosede a te ansent. Li pa di sa. Li pa di sa. Sof ke li te konn chita sou chèz jan w wè Mèt Janti te konn chita, paske yo te konn chita pwòch, yo vin pa chita pwòch ankò. Li fè Mikaèl chita anba. Tout moun legliz la wè sa. Mikaèl chita anba. Mikaèl, menm, dayè lè yo te konn pale, se te papa a pitit, menm o nivo de konvèsasyon devan tout moun. Bagay. Men, Marc Gerson, fò m di w byen, vyolans yo pa sèlman nan kay la. Vyolans yo pa sèlman nan sanktyè a. Nan sanktyè a, m pran yon volim vyolans pa gen moun ki wè. Men, lè sèvis legliz la. Paske m konn chita jan w wè nou chita, e dayè lè w chita legliz la, yo pa kite w chita pou kò w. Mikaèl chita adwat, de twa lòt jenn gason toujou fidèl legliz la, ke yo di ki pa pran demon, ke yo konsidere kòm, yo di yo nan kò lidèchip legliz la, chita adwat mwen oubyen chita yon ti jan pi pre m. Menm si m gen pipi, mwen di Mikaèl, m pral leve m al fè yon ti pipi, silvouplè. Mikaèl di non. M di non, m ap pipi sou mwen, silvouplè, papi, papi Mika, ban m al, paske se te papi Mika l te egzije pou m te rele l, e m te rele l papi Mika vre. Paske lè m vin wè m pa pran kou, m pa ka pran kou ankò. M vin wè m pa ka. Imagine toi, moun nan rete l rale yon rim li voye nan vizaj ou. Ou ka konprann? Ou mwens ke moun. M konn ap manje, manje, Mikaèl vini l pete sou manje a. Li pete nan asyèt manje a. Oh. Ou konn poukisa l di w, oh, menm pete l ap chase, ap chase, ap chase demon. Ou imajine w ke m vin rive nan yon pwen, m ap pran tout sa, m vin aksepte, rele m, rele m rele l papi Mika, m vin rele li, m vin rele l papi Mika, m vin rele l tout bagay, m dakò l rele m Estè, m dakò tout bagay. Epi Magerson, ou konn plezi yo, lè kounya, lè pipi a, yo kite pipi a kòmanse bon jan kenbe w pou pipi a ap tonbe sou kounya. M ap leve, m ap di siteplè, mennen m al pipi, mennen m al pipi, paske w pa gen dwa leve pou kò w. Epi pandan m ap leve a, epi Mikaèl toute keke m. Ou tonbe. M tonbe. Epi w wè kote m tonbe, ou konn se chèz, chèz pliyant li ye. Ou wè kote m tonbe a, Magerson? Lòt la gentan kanpe, li gentan padon l ale fò fapon atè monte. Epi kòmsi gon efè, on efè, kòman m ka di sa? On efè de mas ki fèt an menm tan. Tout chèz yo gentan, kòmsi, se pa mouvman ki fèt vre, men se bwi chèz yo. Ou wè kote w tande bwi chèz la fèt la, tout moun ki te devan gentan kouri rale kò yo. Oh, de moman, on tchanman ki la. Ou wè kote w kanpe la, yo gentan pap, youn sa k mete pye sou ou, e gen ki konn met pye anba kou m. Pandan w gen pipi wi. Pandan m gen pipi wi. Pandan m ap di, silvouplè, mennen m al fè on pipi wi. Sa se de, wè m ap di w sa, m ap viv sèn nan la menm kote wè m kanpe a Magerson. Mikaèl pap, li pap lite kò w, epi lòt la pap yo pran w. Kounya, ou menm menm, kote w kouche a w ap kriye, mezanmi, pitye, fè m gras non. Poukisa? Poukisa? Fè m gras. M pa posede non, m pa posede, se pa demon an non. Se mwen menm, pitit sè Janpyè, papi Mika, pitit fi w lan wi. Paske m te tèlman, kòmsi, se pa renmen m te renmen l non, men m te aksepte rantre dan lemonn. M te di bon, mwen la, fò m siviv. Fò m, paske m pa vle mouri, paske te gon posede ki te mouri legliz lan, m di m pa vle mouri. M aksepte l. M aksepte tò a, m aksepte sitiyasyon m. M aksepte sò m. Lò kounye a, lè yo fin pran w, yo chipote w. Ou pran premye so kote w te chita. Y ap leve w. Ou pran yon dezyèm so nan ale sa. Paske se te, li te an, ban m, pou m ba w fòm nan, li te an fòm, ann pran yon kwa. W wè pwent kwa, lalin kouche pwent kwa sa, m chita la. M pran premye so nan ale a la. Kounye a yo leve, yo pral travèse la. M pran yon so la, yo la. Se pa so mwen k tonbe non. Yo lage w atè, yo teke pye w lage w atè. Magason, imagine toi moun ou ye, pou yon moun ap fè w sa w pap di moun nan fout? Men mezanmi fout, se pa de pa dyab, se pa demon, se pitit madan Fanfan, se pitit sè Fanfan, mezanmi fè pa m. Magason, m fin pran premye so. Epi imilyasyon pi mal, rad ki te sou ou a, leve. Sa k ponyen bouboun ou. Lè m ap di w ponyen, ponyen, ponyen ou konnen an, ponyen e dyab ki antre ladan l. Menm moun nan asanble a patisipe ladan l wi. Wè moun ki te chita, gen moun ou konn plezi yo chita nan premyè ranje a, pran plim, pike w alèz wi. Di se demon. Gade, genyen ki konn fini, sa gen gwo zong long, foure l anba po w, rantre l la wi, rantre l, foure l fon. Foure dwèt li, foure zong li anba zong ou, chire l rantre. Di ke se demon an l ap chase. Epi, lè moun nan fin frape w atè konsa, li mete w nan asanble a pou tout moun ap gade w tankou yon bèt de fwa. Menm bandi yo nou pa trete konsa non. Kote dwa, kote dwa zimen, kote, kote respè dwa moun. E sa k bèl la Marc Gerson, sa k pi bèl, gon komisè di gouvènman wi sou chè a. Komisè gouvènman sou chè a? Wi, komisè Frantz Poto. A lepòk? A lepòk, wi. Frantz Poto sou chè a.